Jodi an mwen pote yon bèl ti konsèy pou nou medam parèy mwen yo ki toujou renmen gade telefòn, ki renmen al verifye telefòn mari yo menm jan avèk mwen, ki toujou al gade mesaj oubyen k al verifye yon bagay nan telefòn mari yo, mennaj yo kèlkonk. E jodi an mwen pote yon ti konsèy pou nou menm ki toujou fè sa menm jan avèk mwen, paske mwen se yon fi tou ke m konn fè l. Men m vin reyalize ke se pa sa ki solisyon an. Sa p ap ka pote solisyon an pou nou, e sa k pi enpòtan pou nou, paske mwen te konn fè l, men mwen wè e pa sa k solisyon an. Ok? Nou menm ki te konn fè l menm jan avèk mwen, mwen ta swete nou pa fè sa ankò, paske se pou fwaye a oubyen tou pou relasyon an ke li pa bon. Ok, li pa bon. Toutfwa ke ou rive ou verifye yon bagay sou telefòn mennaj ou san se pa li menm ki ba w otorizasyon, oubyen telefòn mari w, ou ka wè yon mesaj oubyen yon vokal oubyen yon foto, epi ki pa pote w byen. Pandan l pa pote w byen, epi ou menm ou vin fè chòk avèk mari w. Lè w vin fè chòk, sa ka pèmèt nou kite, sa ka pèmèt nou divize, epi tou, sa ka menm lakoz len tire kou sou lòt, sa pral depan emosyon nou, ok? Sa pral depan de jan nou vin reyaji antre nou. E sa ki pi enpòtan, se pito nou chèche sa ki pi enpòtan, sa ki pi esansyèl nan fwaye, nan renmen. Ok? Pito nou met nan tèt nou pou n ap di elve timoun nan, men kisa nou ta dwe fè, pran si yonn ap travay, lòt la p ap travay, m ta vle travay pou m ede w, pou m ede tèt mwen, ede pitit mwen, ede fanmi m, tou sa. Epi lè sa n ap wè fwaye a gen yon jwa, fwaye a toujou an gete. Men lè toutfwa n ap pral fouye telefòn, fwaye a pa janm an pè. Relasyon an pa janm an pè, an pè, an pè. Nou toujou gen dout, konprann? Depi w te gentan wè yon bagay ki pa pote w byen, ou toujou doute. Menm si moun nan li menm li ta di w li konvèti de sa ke l te fè a, l p ap fè l ankò, men ou menm ou toujou gon ti dout, ou toujou ap doute, ou toujou ap panse mal, ok? Panse negatif la, li toujou vin nan tèt ou. Pou nou evite sa, se ou gen telefòn ou, madanm ou gen telefòn, mari m gen telefòn, nou rete, chak moun rete nan telefòn pa yo. Lè konsa, n ap wè kòman fwaye nou ap grandi, kòman relasyon nou ap grandi. Toutfwa ke nou fè sa, n ap wè se pi meyè bagay nou te ka fè pou fwaye nou, pi meyè bagay nou te ka fè pou relasyon nou mache pi byen, pou relasyon nou ka pi djanm, pou yon moun k ap gade relasyon an, k ap gade fwaye nou, pou yo di, a waw, relasyon sa m renmen jan l ap mache a wi. Oubyen fwaye sa mwen renmen jan l ap mache a, paske yo se yon egzanp pou lòt ki dèyè, k ap vin dèyè, ki vle gen mennaj, ki gen pou gen fwaye tou. Lè konsa l ap pi bon pou nou, mezanmi. Se te yon ti konsèy. E m kwè gen moun k ap renmen l, e konsa tou gen moun ki p ap renmen l. Men pa bliye, kite yon kòmantè, pa fè kòmantè yo long. Mèsi, mes amours.